Ki dènye mwa ou t al lakay la, ou t al pote plent sou sè m nan ke te derespekte w? Depi jou sa ou fin di m sa, m pa konprann ti sè m nan paske m wè tèt li vin pa la, m pale de ou menm jis yo di m konsa ou pa yon bon moun bagay sa yo, eski bon paske ti sè m nan pa nòmal li de tout fason kenenpòt sa l gen an menm w ap gen pwoblèm ansanm avèk mwen wi. Gade zanmi, ou wè sa k pase? E sè w la te jwenn mwen nan wout y ap derespekte m. M konnen e te gran frè l ou te ye, ou te prezante papa l, m te pote w plent li. Apre depi sa m pa konn anyen de ti sè w la. Malerezman, e si m tande kote nèg la kache m ankò pou m fè ti pa la, ou konprann tankou tèt moun nan fou, ou konprann, men kachiman bon pou sa. W ap pral chache kòman pou w fè kachiman, w ap bouri l, w ap bwè l, e pou w ka wè kòman sa ye. Tande patnè m? Ebyen de tout fason, de tout fason kenenpòt bagay. Nenpòt sa k rive papa, li pa bon pou ou. Pa gen pwoblèm, wi. Sa se fèy la wi patnè a te di nan. Ki fèy li te di ankò? Fèy kachiman. Kachiman, kote, kot sa w di a? Sa, fèy sa. Al moutre m ban m wè. Sa e kachiman? Wi. M pa kwè e li non. E li? Wi. Anben ann pran l. Fèy kachiman. Anben oke. Anben e li menm, ann ale. De tout fason, m ap fè remèd la. Kenenpòt bagay ki pa ta rezoud, n ap tounen kot misye. N ap tounen kot misye paske se misye ki te ban nou li a. Bonswa mesye. Kòman w ye? Kòman w ye? Mwen anfòm wi, ou menm? Nou la pitit mwen. Wi. Silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande w. Mwen gen yon sè m ki rele Vanessa, tèt li pa la, m ap chache l depi yon semèn. Èske ou ka ban m yon enfòmasyon, silvouplè? Bon, monchè, gen yon ti dam, pa egzanp, omwen 2 jou m t ap pase la, tèt li cho, m rekonèt li nan yon kay la. Alò, m pa konnen, m kapab al montre nou ki kote l ye la. Li pa lwen la non, m pral montre nou. Ok, mèsi anpil. Ok, bon. Dakò, mèsi. Se kiyès? Bonswa madam. Bonswa. Bon madam, m pase la. E m te nan wout la la, m jwenn yon fanm k t ap mande pou yon ti manmzèl ki rele Vanessa ki pèdi. M te pase la, m te wè l. Alò, ki tèt li fou. M konnen nan la, m te wè l, li t ap mande m enfòmasyon, m te vin mennen l la. Alò m pa konnen ki, ou kapab ban m bon enfòmasyon, kòm e la m te wè l, m te vin mennen yo la, men fanmi an. Ok, m te jwenn li sou lari a, m te pran l te vin avè l la wi. M mete l yon kote andan, ou konnen tèt li yon jan, m pa mete l tankou, ou wè menm kote al la m te fèmen, m pa mete l sou li tankou pou l ta soti nan lari ankò, m mete l andan pou si sa ka fanmi an vini pou yo pran l yo al ansanm avè l li la wi, m al chèche l pou nou. Wi, al chèche l. Ok, men mesye montre nou kay la. Ebyen dakò, mèsi. Ok, mèsi. Wi, e se sè m li ye, sa fè ke yon semèn m ap chèche l, e m mande plizyè enfòmasyon, m pa janm ka jwenn li, men m jwenn tonton sa nan wout la, li ban mwen enfòmasyon, li di m se lakay ou l ye. Bon, m remèsye w anpil paske ou te jwenn li, ou te mete men sou li, e m panse ke Bondye va beni w. E m pa konnen kisa menm dirèkteman m te kapab fè. Bon, èske mwen ka ale ansanm avèk ou? Pou jan ke m wè l la, m pa konn si l ap dakò ale, poutèt jan m wè li sal tout kò l, men ou pa wè jan figi l ye, m pa konn si m ap pral fè rès la ansanm avè l. De tout fason, li te ban mwen yon remèd pou m te pran mete li. Bon, ou kapab ban mwen sèvis la gentan bouyi pou mwen, epi tou m ap ba l bwè l, epi m kapab ale lakay. Kouraj cheri. M prale ansanm avèk li, dakò? Mèsi anpil. Oh, kote m ye la? Ou pa sonje m? Ah! Wi, vre wi. Gad kote m ye. Sa m ap fè la? Mèsi. Dakò.